Ou menm ki gen difikilte pou tcheke papye ou, gade ti videyo sa. L ap itil ou anpil, anpil. Pran san ou pou gade videyo sa. Nou salye ou, kèlkeswa kote ou ye, ou menm k ap gade ti videyo sa. Nou salye ou dans le précieux nom de Jésus. Donk, se toujou yon plezi pou nou pote ti enfòmasyon sa yo pou ou, nou konnen k ap itil ou, sitou ou menm ki voye papye nan imigrasyon isit an Repiblik Dominikèn. Donk, kèlkeswa kote ou ye, ou te mèt an Ayiti, ou bezwen tcheke pou wè kòman sa ye, si l an evalyasyon, si an pwoseso, oubyen si yo rele ou. Donk, videyo sa ap itil ou, kèlkeswa kote ou ye, w ap ka tcheke afè ou pou kont ou, swa sou telefòn ou, oubyen sou konpitè ou. Donk, mwen te fè yon videyo konsa, gen plizyè moun ki di m yo pa konprann, mwen refè l ankò. Gade byen, wè li nan sou Google, w ap tape migrasyon, ok, wè, ou pou voye l ale, epi, lè w fin voye l ale, gade byen pou wè, wè li, voye l ale. W ap wè isi a, wè, login, wè migrasyon, wè yon plizyè lòt bagay. Men ou prale egzakteman sou mo sa k make login nan, ou klike sou li. Ok? Epi w ap kite l mache, epi l rive la. Gade byen pou wè. Lè l rive la, w ap wè de kote blan sa yo, epi w ap wè youn nan kote la ki make Usario. Gade byen, w ap wè youn ki make Usario, lòt la li menm, li make contraseña. Lè n di Usario a, se kont moun nan ba ou nan papye ki nan men w lan, ke l te voye papye ale pou ou a. Gade byen, wè li, Usario, epi contraseña, epi anba wè inisyal sesyon. Ok? Ou wè li? Ou wè li? Èske w wè? Gade byen. Usario, contraseña. Donk, ou di modpas la, contraseña li modpas la. Donk, w ap prale la, nan premye pati anlè a la, men ni, la, w ap klike la, epi w ap ekri kont ou an. W ap ekri kont ou genyen an. Wè li, menm jan m ap fè l la, wè l. M ekri kont mwen an ladan l pou m kapab montre w. Ou ekri l epi w al anba a, kote ki make contraseña a, epi w wè li, baton. Epi w ekri contraseña ou la a, lè w fin ekri l, epi ou ale, ou inisyalize l, ou kòmanse sesyon an. Donk, gade byen pou nou wè li, gade byen. Epi m ale la, mwen wè, men ni, iniciar sesión. M klike sou li, epi men ni, li monte. Sa se sou paj la mwen ye la. Aprè sa, w prale adwat. Gade byen wi, wè li adwat, wè li. Epi w ale adwat, w ale sou, anla wè li make, men ni, gade byen pou nou wè li pa sa. E pa sa. W ale la. Wè li make Mi Perfil. M klike sou Mi Perfil. Èske w wè? Gade byen pou nou wè. M klike sou Mi Perfil la, epi li pral ban mwen yon lòt paj ankò k ap ouvri. Èske nou la? Gade byen, pran san nou pou nou ka tcheke afè nou pou kont nou. Wè li la, men ni tounen. Wè li, men ni Usario, nombre, w ap wè non la, nasyonalite w, epi w wè li, aplikasyon, sètifikasyon, editar enfòmasyon, w ale la. Sou aplikasyon, wè li, gade byen. Ok. Wè li, li vin ouvri la. Wè li, plizyè bagay w ap wè sou paj mwen la, w ap wè pago completo paske m peye deja, paske mwen chanje papye m nan deja. Donk, si m pa t chanje l, ou t ap wè kote l make evaluación oubyen en proceso. Èske nou konprann byen? Donk, sa se fason pou nou kapab tcheke papye nou pou kont nou sou telefòn nou. Donk, se li trè senp. Gade videyo a, pran san w gade li, pran san w wè li, ou retounen menm nan. Wè l make Usario, contraseña, epi lè w fin ekri kont ou, modpas ou, epi w voye l ale. Donk, ki trè senp, mezanmi, trè senp, pran san nou, epi n ap tcheke afè nou lakay nou. Donk, se te yon plezi pou nou, e pou nou te pote ti videyo sa a pou ou, paske anpil moun t ap poze nou kesyon, yo pa konprann, m di m ap refè li sou laptop mwen lakay mwen. Donk, si ou gen kesyon, oubyen ou gen enfòmasyon ou vle konnen tou, ou ka ekri m sou 849 274 17 61, epi sou WhatsApp, menm kwè m pa an liy, ou ka kite mesaj, m ap ekri w. Bondye beni w, a la pwochèn pou lòt ti videyo ankò.